Bonsoir mes frères et sœurs, kòman nou ye? Chers amis internautes, aswè a m vin salye nou. Espere ke nou byen. Chak zanmi frè sè yo. Pa gen mo. M pa gen chans non pou m parèt avèk ansèyman yo jiska mentenan. Men m te vini pou m salye ou. Mwen deklare w beni nan non Jezi Kris Senyè nou an. Mwen deklare siksè sou lavi w. Nou va wè trè byento. Alò konnen, sitou nan tan an, fas avèk responsabilite yo, sa vin pèmèt tan yo vrèman pa fasil. Men j'espère ke sa pa pran tan n ap parèt. Mwen salye nou trè fò e m ankouraje nou kenbe fèm. Rete fèm. Nou nan tan apostazi a. Labib di la charité du plus grand nombre se refroidira. Degaje w menm pou pa pèdi lafwa w nan Kris. Paske tan son tan de gè, yon tan de twoub, yon tan de touman. Men kanta pou ou menm ke votre cœur ne se trouble point. Que Dieu vous bénisse.